Kominote ayisyèn nan eta Massachusetts la gen zye l fikse sou eleksyon k ap dewoule jou madi 8 novanm 2022 a. Malgre o nivo de gouvèneman federal la, pa gen Ayisyen Ameriken k ap kouri pou pòs senatè ak depite, men o nivo lokal, gen yon kandida Ayisyen Ameriken k ap kouri pou pòs tit reprezantativ Fred Fontaine nan vil Brockton, distrik 11, yon nouvo distrik ki kreye, te di a Lavwadlamerik ki defi l fè fas avèk li pandan kanpay elektoral la. Difikilte m te rankontre se nan mwad septanm lan, paske sonje byen, e akoz de non m ki pa nan kanpay lan e moun yo pa konn bagay sa, lè yo rive al vote, yo pa wè non mwen, yo still ap mande m, Fred m pa wè non w, m di non, non m pa ladan l. So, li vin difisil pou yo menm, pou yo ka konprann ke, menm si w te konn li. Dayè, premyèman, m ale pou state representative. Men lè w rive lan balòt lan, li ekri Representative and General Court. That's youn. Dezyèmman, si w depoze sticker a, sticker a mal pou l dekole pou l te mete l nan pozisyon ou ta mete l lan. Si w mete l ladan li, lè l rive nan machin nan, machin nan jete l back. Sa se yon lòt ankò. Gen moun ki pa konn kote pou te mete l, yo mete l nenpòt kote. Gen moun tou ki pa wè non m, yo depoze ti boul lan pou lòt dam nan oubyen pou lòt kandida yo. So sa se te yon manòs. Men avèk demach ke nou fè nan radyo, televizyon, e avèk bouch a bouch, fwa sa li vin nan pli fasil. Fred detaye bay VOA Kreyòl eksperyans li nan travay pou plizyè majistra ki te pase nan vil Brockton ak kapasite li genyen pou negosye ak repibliken e demokrat. E m ka negosye avèk ni demokrat lan, ni repibliken an. Poukisa? Se paske se vil Brockton nan zòn mwen an m benyen devlope. Apa eleksyon pou pòs state reprezantatif nan vil Brockton, sa n rele depite a. 4 kesyon ki nan bilten an. Konseye minisipal ayisyen-ameriken nan vil Boston, Roody Lugène, sòti yon videyo pou di ayisyen yo kòman pou yo vote pou 4 kesyon ki nan bilten an jou eleksyon 8 novanm 2022 a. Mwen menm, m ap reponn wi a ki kesyon yo, m ap di w poukisa kounye a. Premye kesyon an, se Fair Share Amendment. M ap vote wi, epi m ap di w poukisa. Lajan k ap kreye nan Fair Share Amendment la ap ede sipòte edikasyon e transpòtasyon avèk tout wout nou yo nan Massachusetts la. Epi jan l ap fè sa, lajan moun fè ki plis ke 1 milyon dola, ap gen yon taks de 4% k ap ede nou peye pou edikasyon e pou wout nou yo, e pou transpòtasyon, tout bagay konsa. Kesyon nimewo 2 gen pou wè ak asirans dantè. Pi gwo pòsyon lajan pasyan an peye dwe itilize pou pran swen pasyan an pou l pa peye plis lajan. Kesyon nimewo 3 ki gen rapò ak biznis pou bay plis lisans alkòl ak biznis nan Massachusetts la. Kesyon nimewo 4 la, pou bay lisans pou kondwi machin san mande papye ki gen pou wè ak imigrasyon. Erley Tudor Elas depi Boston, Massachusetts, pou Lavwadlamerik.